M ap salye chak manm ministè Sentinelle de la Prière nan lè sa a, kèlkeswa kote ou ye, mwen salye w nan non Jezi. Alò, jodi madi a, se yon reyèl plezi pou nou menm, pou nou antre lakay ou. Se premye lanse nou pou nouvèl ane 2021 an. E pandan ane sa a, nou te deja di ke nou t ap prepare de bagay pou menm ki pou ede w avanse sur le plan spirituel et le plan sentimental et sur le plan de la réussite de la vie dans la vie. Alò, jodi a, nou konnen tou lè jedi nou genyen fòmasyon sur comment avoir une relation amoureuse centrée autour de Dieu, sur la famille. E nou genyen yon lòt fòmasyon ke nou apèn ap lanse avèk ou pandan ane a, se comment réussir votre vie selon la Bible. Jiskavan ke nou kòmanse, n ap salye la sè Marie Destine, n ap salye la sè Marie Destine ki gen yon travay ekstraòdinè ke li menm l ap fè atravè Sentinelle de la Prière. Nou salye sè Venise, la sè Gina, tout moun, frè Jamesy, e tout moun ki livre kò yo e àm pou l'avancement du ministère Sentinelle de la Prière. Nou kapab di ke nou santi nou fyè de ou menm e nou pa regrèt paske ou te fè pami san gran ministè sa ki se Sentinelle de la Prière. San pli tarde, ke nou te di ke nou fòmasyon ke nou pral pataje avèk ou aswè a, e pandan ane a, ou bezwen pran plim ou, pran kaye w pou note sa m pral pataje avèk ou. E nou pa ka lage w konsa. Non, nou pa ka lage w konsa. E fòk nou ansenye w, si n ap ansenye w sur le plan sentimental, sur le plan spirituel, e fòk nou ansenye w tou kòman pou reyisi vi w tou. Youn nan bagay nou toujou di ke nou pa mache avèk la povrete, avèk la mizè. An nou ale ansanm. Li di ke an tit ke n ap pataje avèk ou, se En recherchant son Dieu, il agit de tout son cœur et il du succès. Pandan nou ap chache Dye a, pou n ap chache Dye a e pou n aji avèk tout kè nou, epi n ap gen siksè nan tout sa n ap fè. Nou tire sa pou ou, se nan 2 Chroniques, chapitre 31, verset 21. Li di, elle agit de tout son cœur, il réussit dans tout ce qu'il entreprit. La, pandan l ap aji avèk tout kè l, l ap reyisi nan tout sa ke l ap fè. En recherchant son Dieu, pandan n ap chache Bondye, pou n ap sèvi l nan mezon lakay li, e nan mezon lakay li, pou lalwa ke n ap reyisi nan tout sa n ap fè. Ou wè moun k ap chache Bondye, avan ke m antre nan 7 etap yo avèk ou, ban m di w, e pa gen moun k ap chache Bondye avèk tout li menm, tout kè l, ki livre l dans le travail de Dieu pou Bondye gade l konsa. Non, sa pa ekri nulle part. Paske Dieu pa kite pèsòn moun òfelen. Le plus souvent, youn nan bagay ki koz yon moun pa ka reyisi nan vi l, se espri de mantalite li. Yo pale de la productivité de, bon, m ale an kreyòl. Yo pale de kisa lespri ou, ou menm ou pwodui nan lespri ou. Èske sa w pwodui nan lespri ou yo, èske se bagay reyisit, èske se bagay ki kapab pote fwi? Paske yo di richès lòm nan, se nan panse l ke li ye. Tande byen, avan ke m antame les 7 étapes bibliques. Yo di ke panse lòm, reyisit lòm nan, se premye kote li ye, se nan panse l ke li ye. Sa vle di ke sa k ap soti nan panse w la, sa panse w ap pwodui, anbyen, se li menm kounye a ou pral wè, se li menm ki pral fè enpak atravè lavi w. Gen moun li toujou met nan tèt li, si l antanke kretyen, si yon moun antanke kretyen gen yon machin, oubyen l ap mennen yon vi de liks, li sispann kretyen pou sa. Non. Selon la Bib, nan Jenèz, li di ke Dye kreye tout bagay avan ke l kreye lòm. Paske l konnen ke lòm nan ap gen bezwen tout sa li kreye yo, paske l te gentan konnen lòm nan ap gen bezwen tout bagay sa yo. Li konnen lòm nan ap gen bezwen machin, li konnen lòm nan ap gen bezwen manje, li konnen lòm nan ap bezwen tout bagay pou l reyisi nan vi l. Alò, se youn nan rezon Dye tèlman respekte lòm, li fè tout bagay pou ou menm avan ke ou te kreye. E se youn nan rezon tou, yo di ke si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle créature, nouvelle créature, ebyen, nou vin yon lòt moun, ebyen, si toutfwa ke tout sa ke nou te prive de la bénédiction de Dieu, ebyen, piske nou menm kretyen, nou, Bondye rele nou, nou vin aksepte Jezi Kris kòm Senyè e Sovè pèsonèl nou, nou vin ne de nouvo, nou vin gen yon lòt nesans, yon nouvèl nesans, ebyen, tout sa ki nan wayòm de Dye, li rezève avèk nou menm. Alelouya. Dye plase, Dye, tande sa l di wi, m ap pran premye etap la avè w. Li di, Dye plase, li di plase Dye an premye. Si w bezwen reyisi nan vi w, note byen. Si ou bezwen reyisi nan vi w, ou bezwen plase Bondye nan pre, an premye nan vi w. Si toutfwa yon moun ki bezwen reyisi nan lavi l, li bezwen mete Bondye an premye nan tout sa l ap fè. Tande byen, kòm nenpòt kèl paran qui veut que son enfant réussisse. Tande byen wi. Ou bezwen mete Dye an premye lavi w, se menm jan avèk nenpòt paran, menm jan mwen gen pitit mwen, m ap goumen pou pitit mwen, pou avni pitit mwen, mwen mete l lekòl, mwen fè l fè inivèsite, mwen prepare yon avni pou li, ebyen, mwen konnen ke mwen vle prepare avni pou pitit mwen. Ebyen, se nòmal tou, pitit mwen premye kote l mete espwa l, li mete espwa l ke se mwen menm ki pou peye lekòl pou li, se mwen ki pou pran swen l, se mwen ki pou fè tout bagay pou li menm. Ebyen, pitit mwen an, li mete m an valè. Ebyen, si m ap sèvi Dye, mwen bezwen premye mete, premye moun mwen gen pou mete an valè, mwen gen pou mete Dye an valè, an premye nan vi w. Se pa fiyanse, se pa lòt moun, se pa edikasyon, se Dye dabò. Tande byen, li di, kòm nenpòt paran ki vle wè pitit li reyisit pitit li, li di, se konsa Dye ve, se konsa Dye li menm, li vle wè ke ou menm ou reyisi. Menm jan m ta gen pitit fi m, m gen pitit gason m, mwen ta renmen wè reyisit li, ebyen, se nòmal pou m kòmanse prepare reyisit pitit mwen an. Se youn nan bagay pou m di ke Dye pa kreye pèsòn moun pou l pov, pou l viv dan la mizè. Sa vle di ke se nenpòt kòman, sa depan de jan ou pran Dye nan vi w la, ou sa depan de ki fason ou mete Dye an premye nan vi w la, oubyen se kòman ou bay Dye premye plas nan vi w la, èske sèlman ki sa w pwodui nan panse w, se sa k pral ede w reyisit nan lavi w. Alò, li di ke se menm jan Bondye, nenpòt jan, nenpòt paran ta renmen wè siksè pitit li, ebyen se konsa Dye li menm, li ta renmen wè w reyisit. Paske Dye li menm, li pa vle wè pèsòn moun viv dan la mizè, li pa vle wè pèsòn moun viv dan la malsite, li pa vle wè pèsòn moun ap viv dan la soufrans. E poutèt sa, li di ke Dye menm jan paran an, li sansib pou pitit li a, li ta renmen wè siksè pou pitit li a, se konsa Dye li menm, li ta renmen wè reyisit ou. Se premye etap la m ye avèk ou. Li di, alors, cultivez votre relation avec Dieu. Si w bezwen reyisi, si w bezwen reyisi, ou bezwen kiltive yon bòn relasyon avèk Dye. Se sa k pral fè w reyisi nan vi w. Tande byen wi, si ou vle reyisi, ou vle reyisi nan vi w, ou bezwen kiltive yon bòn relasyon avèk Dye. Se dezyèm pwen. Alò, se pa dezyèm etap la non, se dezyèm, m ka di se dezyèm paragraf, oubyen m ka di ke, si li di ke, li di, alors, cultivez votre relation avec Dieu. Si w bezwen reyisi nan vi w, ou bezwen gen yon relasyon, yon bòn relasyon avèk Dye. Se menm jan mwen avèk yon pitit mwen, m gen pitit mwen, ebyen, pitit mwen ka di m, papi, li ka di m, dadi, men sa m ap gen bezwen, men kòman m ta renmen wè avni m, men kisa m ta renmen aprann, men kisa m ta renmen ye demen si Dye ve. Ebyen, se nòmal tou, sa w ta renmen ye nan vi w la, fòk ou ka kòmanse pale avèk Dye pou di Dye, men kòman m ta renmen viv, men kòman m ta renmen viv demen si Dye ve, men kòman m ta renmen viv avni m. Ou kòmanse dwe kreye yon relasyon entim avèk Dye pou di Dye, men kòman m ta dwe prepare avni mwen. E jiskavan ke m ale pi lwen, ou menm k ap tande m sou YouTube la, ou menm ki poko, ou menm ki gen yon zanmi w, ou ta renmen reyisi, ou wè l reyisi, ou gen yon fiyanse w, oubyen kèlkeswa moun ou ta genyen, ou ta renmen wè l reyisi, mande l pou l abòne avèk chanèl YouTube la, ki se Sentinelle la Prière, si w ap tande nou la, mande l abòne, pataje lyen an avèk li, pou l konn kòman pou l reyisi nan lavi li, pou l sispann pran echèk. Li di, alors cultivez votre relation avec Dieu. Ou bezwen kiltive yon bòn relasyon avèk Dye. Tande selon Labib, wi, li di, selon Job chapitre 21, vèsè, chapitre 22, vèsè 21, Job chapitre 22, vèsè 21, li di, accorde-toi donc avec Dieu, tande, accorde-toi donc avec Dieu, tande byen, wi, accorde-toi donc avec Dieu et tu auras la paix. Ou bezwen viv, ou bezwen livre w ou menm pèsonèlman avèk Bondye, epi Bondye li menm l ap ba w lapè. Li di pa la, li di ce qui viendra sera bon. Tout sa Bondye pral fè pou ou, se bon bagay l ap ye lè w akòde w, lè w livre w antyèman avèk Bondye. Paske Bondye li menm gen yon jan yo konn di, Bondye pa konn manje kouraj moun. Bondye pa janm abandone pitit li, pa janm lage l nan wout, li toujou pran swen pitit li. Pou m ale pi lwen, la Bible di ke ou pa ka, pa gen yon moun ki reyisi nan vi l san l pa gen yon relasyon avèk Dye oubyen nan mantalite l, kisa l pwodui nan mantalite l, kisa l pwodui nan lespri l, èske l gen yon espri povrete, èske l gen yon espri lamizè, se menm jan m toujou t ap di yè, jodi a, si nan lespri w ou nan lespri w kòmsi se 10.000, se 5.000 dola w ka pwosede pou tout vi w, se nan etap 5.000 dola w ye, se etap 10.000, se etap pou w viv selon subalterne, toutan se moun ki pou ap fè pou ou, ou p ap janm ka gen yon bòn relasyon, ou p ap janm ka reyisi. Se youn nan bagay m toujou konn di, ou ka gen gras Bondye atravè lavi w, ou ka konn priye, ou ka konn preche, ou ka konn fè tout bagay, men w pa lib. Se youn nan rezon jodi a ou wè gen anpil moun ki gen anpil gras lakay li, yo konn preche, yo ka sèlman vin preche tèl kote, men tou senpleman w ap toujou wè yo soulye yo toujou sal, w ap wè rad sou yo gen yon ti jan nenpòt bagay, malgre yo gen gras la, men yo pa konn kòman pou yo itilize la grâce de Dieu. Se vre, la Bible di ke recherche la paix, fòk ou chache les choses d'en haut. Pandan, pa bliye m toujou di sa, yon moun ki grangou, depi w grangou ou pa ka priye. Depi w moun ou pa ka ou grangou, gen nan mizè ke w ap viv, se vre ou ka gen gras Bondye, men gen de mizè fòk ou pa aksepte l. Men kisa lespri w pwodui? Kòman relasyon w ye pou reyisi avèk Dye, pou reyisi, se premyeman, se kòman, konnen kòman relasyon w ye avèk Bondye dabò. Nan lespri moun yo, nan lespri anpil kretyen, yo toujou konn di, gen le pli souvan gen anpil nan ansyen tan yo, yo te toujou konn di konsa ke lè yon kretyen posede yon machin, oubyen si l gen, si l posede la richès de ce monde, li di si l posede richès, li pa sove pou sa, li pa ka fè levanjil pou sa. Sa son, sa son espri de mizè li ye, son espri de povrete li ye. Sa vle di nan lespri w ou limite. Piske nan lespri w ou limite, se sa yon sèl bagay m konn ap di yon moun, si anndan w ou menm ou limite, ou limite de gras la, ou limite de sa Bondye ka fè, ou toujou met nan tèt ou, se sa Bondye ka fè pou ou menm, ebyen nan nivo ou met Bondye a, se nan nivo sa li menm l ap elaji nan lavi ou. Se sa k fè nan Ezayi li pral di konsa, se pou elaji espas tant ou an. Elaji espas tant ou an, epi ou pral wè kòman m pral fè, m pral fè non fè partout le monde. Ebyen, se paske gon dimansyon li pral kòmanse etabli. Ou pral wè li pral di avèk Abraram, li pral di Abraram, voye zye w tout kote ou wè lespri w, zye w ka rive, pa bliye zye w se de lespri w, se sa w panse, se sa k sòti nan lespri w la, se sa k pral wè nan zye w. E jiskavan ke m ale pi lwen, ou menm k ap tande m sou YouTube la, ou menm ki poko, ou menm ki gen yon zanmi w, ou ta renmen reyisi, ou wè l reyisi, ou gen yon fiyanse w, oubyen kèlkeswa moun ou ta genyen, ou ta renmen wè l reyisi, mande l pou l abòne avèk chanèl YouTube la, ki se Santinèl Lapriyè, sou sa w ap tande nou la a, mande l abòne, pataje lyen an avèk li, pou l konn kòman pou l reyisi nan lavi li, pou l sispann pran echèk. Li di, li di, alors cultivez votre relation avec Dieu. Ou bezwen kiltive yon bòn relasyon avèk Dye. Tande selon Labib wi, li di, selon Jòb chapitre 21 vèsè, chapitre 22 vèsè 21, Jòb chapitre 22 vèsè 21, li di, accorde-toi donc avec Dieu, tande, accorde-toi donc avec Dieu, tande byen wi, accorde-toi donc avec Dieu et tu auras la paix. Ou bezwen viv, ou bezwen livre w ou menm pèsonèlman avèk Bondye, epi Bondye li menm l ap ba w lapè, li di pa la, li di ce qui viendra sera bon, tout sa Bondye pral fè pou ou se bon bagay l ap ye, lè w akòde w, lè w livre w antyèman avèk Bondye, paske Bondye li menm gen yon jan yo konn di, Bondye pa konn manje Kouraj moun, Bondye pa janm abandone pitit li, pa janm lagel nan wout li toujou pran swen pitit li. Pou m ale pi lwen, la Bible di ke ou pa ka, ou pa gen yon moun ki reyisi nan vi l san l pa gen yon relasyon avèk Dye oubyen nan mantalite l, kisa l pwodui nan mantalite l, kisa l pwodui nan lespri l, èske l gen yon espri povrete, èske l gen yon espri lamizè, se menm jan m toujou t ap di yè, jodi a, si nan lespri w ou nan lespri w kòmsi se 10.000, se 5.000 dola w ka pwosede pou tout vi w, se nan etap 5.000 dola w ye, se etap 10.000, se etap pou w viv selon subalterne, toutan se moun ki pou ap fè pou ou, ou pap janm ka gon bòn relasyon, ou pap janm ka reyisi. Se youn nan bagay m toujou konn di, ou ka gen gras Bondye atravè lavi w, ou ka konn priye, ou ka konn preche, ou ka konn fè tout bagay, men w pa lib. Se youn nan rezon jodi a ou wè gen anpil moun ki gen anpil gras lakay li, yo konn preche, yo ka sèlman vin preche tèl kote, men tou senpleman w ap toujou wè yo, soulye yo toujou sal, w ap wè rad sou yo gen yon ti jan nenpòt bagay, malgre yo gen gras la, men yo pa konn kòman pou yo itilize la grâce de Dieu. Se vre, la Bible dit que rechercher la paix, fòk ou chache les choses d'en haut. Pandan, pa bliye m toujou di sa, yon moun ki grangou, depi w grangou ou pa ka priye. Depi w moun ou pa ka, ou grangou, gen nan mizè ke w ap viv, se vre ou ka gen gras Bondye, men gen de mizè fòk ou pa aksepte l. Men kisa lespri w pwodui? Kòman relasyon w ye pou reyisi avèk Dye, pou reyisi, se premyeman, se kòman, konnen kòman relasyon w ye avèk Bondye dabò. Nan lespri moun yo, nan lespri anpil kretyen, Yo toujou konn di, gen le pli souvan gen anpil nan ansyen tan yo, yo te toujou konn di konsa ke lè yon kretyen posede yon machin, oubyen si l gen, si l posede la richès de ce monde, li di si l posede richès, li pa sove pou sa, li pa ka fè levanjil pou sa. Sa son, sa son espri de mizè li ye, son espri de povrete li ye. Sa vle di nan lespri w ou limite. Piske nan lespri w ou limite, se sa yon sèl bagay m konn ap di yon moun, si anndan w ou menm ou limite, ou limite de gras la, ou limite de sa Bondye ka fè, ou toujou met nan tèt ou, se sa Bondye ka fè pou ou menm, ebyen nan nivo ou met Bondye a, se nan nivo sa li menm l ap elaji nan lavi w. Se sa k fè nan Ezayi li pral di konsa, se pou elaji espas tant ou an. Elaji espas tant ou an, epi ou pral wè kòman m pral fè, m pral fè non fè partout le monde. Ebyen, se paske gon dimansyon li pral kòmanse etabli. Ou pral wè li pral di avèk Abraram, li pral di Abraram, voye zye w tout kote ou wè lespri w, zye w ka rive, pa bliye zye w se de lespri w, se sa w panse, se sa k sòti nan lespri w la, se sa k pral wè nan zye w.